Jodi a m pral esplike w, ou menm ki natiralize nan peyi Brezil, kòman w gen dwa antre nan lapolis nan peyi Brezil. Depi non w soti nan Diário Oficial ou gen RG a, ebyen ou tou legal tou pou w antre nan lapolis nan peyi Brezil. Ann swiv avè m. Jodi a la m pral pale w de Polícia Civil. Ok. Avan ke m vin sou non sa a, m pral esplike w. An Ayiti, se menm jan w ap tande gen anpil inite anndan pnh la. Gen CIMO, gen IDMO, gen bim, gen bri, gen bòy. Ok, ann rete la. Se menm jan an o Brezil tou, gen Polícia Federal, gen Rodoviária Federal, gen anpil inite tou. Se san m pa site tout. Enben, jodi a la m pral esplike w, nou pral chita nan inite sa ansanm avè w ki se Polícia Civil. Ou menm ki se Ayisyen, ki natiralize, ebyen ou ta renmen antre anndan inite sa ki se Polícia Civil la. M pa pale de lame non silvouplè, m ap pale de Polícia Civil. Ok, ann swiv avè m. Jounen jodi a la, ou o Brezil, kisa yo mande? Kisa yo mande pou antre anndan lapolis la, ki se Polícia Civil. M p ap pale de lòt inite yo, m ap rete nan sèlman Polícia Civil. Pou gen dwa, pou antre anndan inite sa ki se Polícia Civil la, kisa w gen pou fè? Ou gen pou gen de 18 an a 45 an daj. E sa sèlman yo mande. Kisa yo mande ankò? Yo mande fòk ou gen yon sètifika siperyè. Lè m ap pale w de sètifika siperyè a, li pa fòseman fòk ou fè inivèsite. Ok? Men, depi w gen ou fè yon kou teknik ki te dire 3 zan, ebyen, li elijib tou pou w kapab antre, entegre nan inite sa ki se Polícia Civil. Nèg sa yo, yo toujou nan lari a souvan fwa, se yo menm ki bay kòmsi envestigasyon de machin, tankou sitou lè ap gade èske kawotchou machin nan nòmal, èske gen de bagay ki nòmal. Ebyen, souvan fwa, e nèg sa yo ou toujou jwenn nan lari a k ap fè jan envestigasyon sa yo. Sitou lè gen yon krim ki pase yon kote, lè gen yon bagay ki pase yon kote. Ebyen, se nèg sa yo ki al sou le lye an premye pou y ale verifye èske sa yo di a, apre sa w wè lè gen kò espesyalize pou sa ki ale, ki al fè kontinite a. Ok, ou menm ki ta renmen antre nan Polícia Civil nan peyi Brezil ki natiralize, ebyen kisa w gen pou fè? Ou gen pou fè pou al patisipe nan konkou ki gen pou patisipe nan dat ki ap fè konkou sa. Ou deja konnen tout bagay ki gen rapò avèk leta se konkou yo ye. Anpil moun ap patisipe, ebyen ou pral patisipe tou, ebyen pou kapab, depi tout bagay ou ok, ebyen ou kapab antre nan lapolis nan peyi Brezil. Bon, m pa jwenn sa souvan paske mwen menm m fè anpil tan isi Brezil, m pa wè yon Ayisyen, sitou pou di, ah monchè se Ayisyen m ye, m natiralize, ebyen mwen entegre nan lapolis isi. Ebyen, ou menm ki ti jèn ki natiralize, ou pa gen ide lòt ide pou kite peyi a, ebyen ou gen dwa antre nan lapolis nan peyi Brezil. Jan m di nou an guys, depi w moute sou entènèt, w ap gade, w ap di a ki laj ou ka antre nan inite sa ki se Polícia Civil, w ap wè de 18 an a 45 an. M p ap pale de lame silvouplè. Pa di m te pale de lame non. M ap pale de Polícia Civil. Guys, ou menm ki ta renmen antre nan Polícia Civil nan peyi Brezil, ou gen 2 bagay pou fè anvè w. Premyèman, asire ke wotè w bon. Mwen menm m gentan konnen m p ap pase. Se sa k fè m pa enterese de Polícia Civil paske m konnen ke se yon ti bout yonyon m ye, m p ap kapab pase paske wotè m pa pase. Dezyèm bagay ou gen pou fè, asire w ke, bon, premye bagay ou gen pou fè, asire ke ou natiralize, ou gen RG, ou gen paspò, ok, ou elijib. Asire ke ou gen wotè, asire ke ou gen yon sètifika ki gen pwa, swa ou fini inivèsite w isi, ou di mwens ke ou fè yon kou teknik ki dire di mwens ke 3 zan, 3 zan konsa. Ebyen, se kou sa yo. Ebyen, ki lòt bagay ou gen pou fè ankò? Gen yon seri de lekòl prive, patikolar, ki yo sèlman ba w kou, yo sèlman ba w egzamen preliminè, kòmsi fòmil egzamen ke yo gen, yo polis la gen anndan akademi an, yo se, kòmsi lè w pral nan konkou a, ebyen lekòl sa yo menm yo di konsa, ebyen men fòmil egzamen ke yo konn, polis la konn bay anndan akademi an, enben men fòmil lan. Yo fè yon kou avè w, bon, m kwè apeprè de 800 riyais konsa, ke yo pran avè w, yo fè yon kou avè w, yo fè yon kou online avè w, yo esplike w, yo ba w fòmil egzamen polis federal, polis la konn bay, polis sivil la konn bay. Ebyen, si w ta vle ou di a, bon, ou konnen w gen pòtigèz ou, w ap bat bèt ou, w ap gade yo sou entènèt tou, ki an fòmil egzamen, epi ou gen dwa pa menm enterese avèk kou sa. Sa se yon lòt bagay m ap esplike nou, silvouplè. Si ou menm ou ta vle, ou gen volonte vre, detèminasyon pou w antre nan polis la sivil, ebyen, swa ou achte kou a, ou di mwen ke di a, monchè m ap bat bèt mwen, oubyen m tou antre ladan, m tou enskri. Se konsa l ye. Ebyen, kisa w ap tann guys? Kisa w ap tann pou ta renmen antre nan polis la sivil isi nan peyi Brezil? Se yon bèl opòtinite. Brezil ouvè, bon, depi w natiralize nan kèlkeswa peyi a, ou ka vote, ou ka tout bagay. Ou ka menm poze kandida pou senatè, ou ka menm poze kandida pou depite, pou majistra, ebyen, ou gen tout avantaj yo nan men w lè w citizen, lè w natiralize. Guys, se te Johnny Bastos ki nan kay la avè w. M pap janm bliye di w sa. Bonjou, bonswa. Se Johnny pa w ki nan kay la avè w. Abòne avèk paj la. Baww.